Li pa bon, wè si w te entèlijan, w t ap konprann, w ap mete m malalèz. Nenpòt moun ki wè w avè m, ou fè ti figi w fennen konsa tankou moun k ap krèm oubyen a kafe, y ap di, wè mesye sa, li pa pran swen madanm sa, gad jan figi l ye. Li grangou, li pa ba l manje. Cheri, ou imajine w, m gen yon pitit, m fin pote l 9 mwa nan vant, kounye a pou fi a ap pale m tenten pou l pa vle ban m pitit mwen, ou panse sa p ap fè m mal? M konprann l ap fè w mal wi, men fòk yon ti kras onètete p ap tiye w non. Ou aji pou l kanpe dan di konsa tou wi. Donk, se pa fè figi w konsa k ap rezoud yon bagay, se met tèt ou an plas pou n konn sa pou n fè. Mwen m bezwen pitit mwen, e sèl sa ki enpòtan pou mwen nan moman an. Li kenbe pitit mwen anba zong li, li pa vle ban m pitit mwen. M konprann ou, paske w se manman. Men w fè yon pakèt erè tou. Donk fò w poze w. Fò w peye pou erè w fè yo. E pa fò m peye pou erè. M te ka jete l wi. Lè nèg la te di m jete l la, m te ka jete l. Prèske se menm bagay ou te fè a. Men sa pa enpòtan. Ou te deja konnen, dam nan se pa ou l t ap tann. Kou pa l pou t ba w timoun nan. Se bagay rizyèz w ap fè m nan. Li pa t ap tann ou. Li pa t atann ou t ap debake, li pa t panse sa. Dayè se yon timoun ou te ba li. Men fòk ou pran tan, fòk ou pran san, fòk ou kite dam nan respire tou. Fòk ou ede l tou. Fòk ou pale avè l, fè moral li pou l pran desizyon. E pa fè sa w ap fè a non. Ou pral gen rezon, se te ou menm, ou pa t ap fè menm jan, ou pa t ap fè parèy. Ou fè 17 an ap pran swen yon timoun. Soufri, pa dòmi. Lopital, lekòl, epi bon jou boum yo vin pran l nan men w, pandan se tan ou gentan abitye a timoun nan. Li t ap reyaji menm jan an. Fò w konprann li tou. M konprann ou men fò w konprann li. Sa yo pa sinifye anyen. Lè m t ap pouse l la, se sèl mwen ki t ap mouri avè l. A vle di sa yo fè a la, yo pa anyen devan sakrifis m te fè yo ak vi m te fè l wi. E vi m. Wè la. M pa dakò avè w. Pa di sa l fè yo pa anyen. Jodi a ou gon timoun 17 an ki edike. Si dam nan pa t kanpe pou l te fè edikasyon, pou l te pran swen l, li te ka nan lari a, ap fè tout vye zak. Donk pa di m sa fi a fè a pa anyen. Aprann respekte efò yon moun. Gen plizyè tip de manman. Gen manman k pouse timoun nan, gen manman k pran swen timoun nan. Li se yon manman tou, fò w respekte l. Lèfèt dèmè, li merite kado. Pale byen wi, pou le syèl pa pini w. Cheri, se sa k enpòtan pou mwen. E pitit mwen m bezwen. Wi, men fòk ou pale yon jan pou Dye pran nòt pou ou, pou l touche kè dam nan. Men si w ap pale konsa, Bondye ap kwaze pwent li, l ap gade w k ap fè kòve. Ok bebe, m pa santi m byen. Nou ka antre? M ap di w sa, m toujou kanpe dèyè w pou m ede w jwenn timoun nan. Men chak lè w ap pale konsa, ou fè m di kyèt. M pa rekonèt mwen madanm mwen nan moun sa k ap pale a. Ok? N ap pran timoun nan men fòk nou aji bèl, fòk nou aji pwòp. M gon plan, w ap poze w. Men nanpèch ke m admèt fi a fè anpil travay pou nan vi timoun nan. Ou sipoze respekte dam nan jiskaske w mouri. Ok? Ok bebe, m la. Wè la, pa gen jwèt nan sa. Byen jwenn, byen kontre. M pral ba w sou jenou kounye a la. Gade manzè gen pitit la vre. Gade tèt Jino wè klè. M pa rele misye? Non. Fò m rele l. Kot telefòn gen nan men dyaspora? Petèt. L ap chache telefòn. Jino. Patwon, patwon! Ebyen ou konnen. M poze. Ah, bon nouvèl. Bon nouvèl move move. Ah, sa w gon cho konsa monchè? E mwen k rele w. Depi m rele w la. Bon enfòmasyon. Mèt la, konsa tèt ou twè klè. Hee. Pandan m ap sòti konsa, chans pou mwen m ap pase nan blòk la. Di m a kiyès m wè. Li menm menm monchè. Pandan m wè l la, m tou plwaye ti do m. M wè l avèk yon djed avè l. A! Nèg sa pa jwe non. Si w al lakay li, gon jan pou w mache. Pandan m wè manzè pa fè mache do ba, do ba, do ba. Epi li mal kanpe la, kanpe nan yon machin epi l ap pale. Mwen m plwaye ti do m tou piti pou m vire dèyè machin nan. Se la m tande manzè ap pale de pitit li a. Wi! Pitit la la. La mèt la w ap degaje w. Non, mwen m pa konn kay la non, paske m pa wè ki bò l fè ankò. Paske m tèlman kontan, nan fete kontantman m epi m pa wè ki bò l fè, l pase de lòt. M pa wè ki bò l fè. Bon kounya la mèt la, si m di w li la, koulye a ou menm, W ap mennen plis demach toujou. Se sa m ba w garanti, ke pitit la la. Men pa pwoblèm non boo. Ah, kounye a la m ba w sèvis. M ap tann ou. Rive sou mwen. Ou te fè kondisyon an deja. Ah, ah, m pa nan jwèt non. Ou te di m depi m jwenn, depi m konfime pitit la la, w ap jere l. Mwen di w sa deja, pitit la, m konfime pitit la la. Paske m wè l ak de zye m, l ap fè diskisyon avèk mari a. Wi, yon Jade. M wè l ap fè diskisyon avè li, epi l di l, pitit la, li pa janm wè l, li gen prè de 16 a 17 an konsa, depi li pa janm wè l. Sa vle di ou menm w a degaje w. Enben pa pwoblèm non. M ap tann ou. Pa pwoblèm. Anpil love. Yes. La, telefòn ou menm, m pral chanje w. M ap pase mizè yon ti bout tan. Lè a rive pou m delivre.